Bonjou, bonswa, kòman nou ye? Jodi a m fè ti videyo sa, se yon live m t ap fè men kòm chanèl YouTube mwen poko ban m posibilite pou m fè live. Figi a pa twò bèl non mezanmi, m pa vin fè videyo bèl figi, bèl vizaj. M vin pale de yon ti kout bagay de Amerik di Sid. Anpil moun k ap vwayaje al Brezil, al Chili, oubyen nan nenpòt peyi Amerik di Sid la, al Ekwatè, al Ajantin, al Bolivi, al Pewou, ale kibò ankò, kibò ankò, kibò ankò, kibò ankò, kibò ankò, al Paragwe, al Ekwatè, Irigwe. Peyi sa yo se de seri de peyi, m ap ban nou yon ti senp ti eksplikasyon. Se de peyi, ou vwayaje pou wè kouran ak dlo ladan yo, men se pa peyi ke w pral rive ladan yo, ke w pral fè kòb. E nan tout peyi sa yo m sot site a la, youn nan peyi ki pi miyò, se Chili. Chili li menm ou ka touche pi piti 400 dola ameriken le mwa. Men yo maltrete imigran ladan l anpil, ou ka touche 1000 dola, 1500 dola. Men, e tankou lè w se nwa, w se ayisyen, w al nan peyi sa yo, lè w rive frè m, travay la te mèt peye kou l pa peye, 99 pousan travay sa yo bay Ayisyen 400 dola ameriken ladan yo. Kidonk, yon Ayisyen, si w konnen w ap vwayaje pou al fè kòb, ou gen pwojè devan w, ou panse se nan peyi sa yo ou prale pou al regle pwojè w, m ap tou di w e tan w ap pèdi. Se kòmsi w al, ou sot Ayiti, men w al viv nan yon peyi ki toujou rele Ayiti ki gen kouran ak dlo. Pase mwen menm, aprè eksperyans m fè avèk pil peyi Amerik di Sid sa yo m ap viv ladan yo, pa gen anyen serye ke travay, peye kay, epi ou jwenn yon ti bagay ou manje ou bwè, pa gen okenn ekonomi serye. Ou ka fè yon 50 dola ameriken le mwa kòm ekonomi. E èske ou ka fè tout vi w pou w ap travay pou ekonomi 50 dola ameriken le mwa w ap kraze kò w? M wè majorite peyi sa yo se tan Ayisyen vin pèdi ladan yo, vin kraze kò yo. Kidonk, si w nèg ou Ayiti ou ka fè biznis, mye vo ret Ayiti ou fè biznis ou, ou pa vin kraze kò w pou granmesi, pase peyi sa yo m sot site a la, tout nèt se travay, peye kay, e manje yon ti bagay, bwè yon ti bagay, fè figi w di pou granmesi. Èske w konprann? Se lè m te kite Ayiti, m te bo ti gason. Kounye a, n ap gad figi a fini. Èske w konprann? Fini a, di si w yon nèg ou gen 3 zan, 4 an ou kite Ayiti ou vin nan peyi Amerik di Sid sa yo, se 4 an w ap redi travay e pa anyen serye aprè travay. E nou menm ki dèyè, ki vle pati, swa k ap vin Brezil, k ap vin pèdi tan, m ba nou ti eksplikasyon an, m pa di nou pa pati. Pati fèt pou pati, nou ka pati jan nou vle. Pati a fèt pou tout moun. Men, e yon sèl bagay m ap di nou, e fè anpil atansyon paske, e fè anpil atansyon paske peyi sa yo se travay, manje, bwè, yon ti kal bagay, w ap manje, w ap bwè, epi peye kay. Apre sa, l pa gen anyen ki pi serye ladan yo. Se ti konsèy sa m t ap pou tout dyaspora ki vle pati al nan peyi Amerik di Sid. Si w yon nèg ou ka al nan yon lòt peyi ki pi serye, mye vo prepare w al nan yon lòt peyi ki pi serye. Si w kapab. Men si w vle vin pran mizè sa la nan Amerik di Sid, m wè Ayisyen ap pran nan vye Ajantin, w ap touche 5, 6 dola ameriken, 7 dola ameriken pa jou, vye Sirinam, e de lòt ti peyi kokorat toujou, e ki nan Amerik di Sid la, m ap konseye w non pa ale. E vye Giyàn anglèz ki pi mal, pi lèd ke Ayiti. E se ti konsèy sa m pot pou nou jodi a, m sanse fè 3 minit. M pa pot plis, m fè eksperyans nan tout peyi sa yo, yon ekip peyi malpwòpte, ni Amerik Santral la tou, pase pran Meksik, sot depi Meksik vin tonbe nan Amerik di Sid la, pase pran Honduras, Gwatemala, e Panama, peyi sa yo pa gen kòb serye ladan yo. Ou konprann, se raman ou ka jwenn yon Ayisyen ki gen bon chans Bondye avè l ta rive nan peyi sa yo, epi yo san sòti ak yon bagay serye. Men apre sa, majorite Ayisyen k al lòt bò sa yo, nan peyi m sot site a la, se tan pèdi, travay pou 400 dola ameriken le mwa, epi w ap peye yon ti chanm kay 200 dola. Brezil la menm w ap travay pou 250 dola, 300 dola, w ap peye yon ti chanm kay pou 100 dola ladan l, nan sa k rete a ladan l pou si w gen yon bagay pou manje, ladan l pou fè, si w gen yon bagay. Sa vle di pa gen kòb serye vre. Konprann, Chili yon moun te ka byen pase vrèman vre, paske gen travay 1000 dola, 1500 dola, men travay sa yo, yo pa pran Ayisyen ladan yo. 99 pousan Ayisyen k ap travay Chili ap travay sanse pou 400, 500 dola. Ki kòb ou ka, ki bagay ou ka regle a yon bagay konsa? Yon peyi konsa, manje chè ladan l. Èske w konprann? Manje chè anpil, epi kay, pi piti w ap peye yon ti chanm kay atè miyò 200 dola. Sa vle di yon chanm kay serye, dime. ¿Qué pasó? ¿Qué pasó? El internet, po. Ah, sí. Sa vle di pi piti, está bien ahora. Pi piti w ap peye yon ti chanm kay konsa, e 300 dola, pa gen anyen serye ladan. Ok, se te konsèy m te pot pou nou jodi a, n a tande li epi n a fè sa k bon pou nou. Mèsi. Non pa m se te David le comédien.